Hello, hello, e bonswa, bonjou, welcome sou chanèl nou an, Babosèl Technology. Sa se chanèl nou an, Babosèl Technology. Donk se li menm sa. Donk ou vini sou YouTube lan, fè rechèch lan epi w ap jwenn li, Babosèl Technology. Donk nou byen kontan nan videyo sa. Donk nou pote pou ou kote ke se tutorial, tutorial sa se pou WhatsApp sèlman ki la. WhatsApp ke nou pral pale w la, WhatsApp ke nou pral pale w la, se pa WhatsApp GB, ni se pa WhatsApp Messenger, men se WhatsApp Business. Donk se li menm ke nou pral pale w, sa se premye videyo nan tutorial ke nou pote pou ou sou WhatsApp Business lan. Donk gen moun ki t ap mande nou videyo an, so nou pote l pou ou, nou pral ba w tout eksplikasyon yo de A a Z, kòman pou fonksyone ansanm avèk li. Donk kòman sa ye, sa se premye videyo. So rete swiv videyo an jiska la fen, pa avanse videyo an, epi si ou gen kesyon, ou kapab poze nou yo li nan kòmantè yo. Evite ekri nou nan WhatsApp, donk poze kesyon an nan kòmantè, yon fason pou nou kapab reponn, e si gen yon lòt moun ki ta pral poze l, donk pou l pa poze nou menm kesyon ankò. Donk ann ale mezanmi, ou fèk vin la, subscribe ansanm avèk chanèl nou an, abòne, peze ti klòch de notifikasyon, mete l sou tout oubyen all, yon fason pou pa rate pyès videyo n ap lage, swa sou teknoloji oubyen sou reparasyon dekodaj telefòn selilè. Donk nou gen yon pakèt playlist la deja. Donk ou menm ki la, ou kapab vini ou gade yo yon fason pou kapab konprann tout sa k la. Sa se videyo ki fèk lage tou dènyèman la. Ann ale mezanmi. Donk pou jwenn WhatsApp Business, ou prale sou Play Store. Donk w ap just ekri WhatsApp Business. Donk nou pral pale w antyèman de WhatsApp Business. Donk w ap just ekri WhatsApp Business jan w wè l ekri an. Donk sa se pa m lan. Donk m te gentan gen deja, l make m pou m mete l ajou. Sa se nouvèl fonksyonalite ke yo mete la ki fè yo mande m pou m mete l ajou. Donk m p ap mete l ajou. Donk depi w fè rechèch lan, w ap enstale li, se sou Play Store ke w ap jwenn li. Donk mezanmi, nou pral pati aprè pou dezyèm videyo kote ke nou pral pale w de li. Donk sa se te kòman pou te jwenn WhatsApp Business. Donk sou Play Store ke li la. Donk w ap jwenn li, le peuple. Donk depi w klike, li pral ba w kote pou chwazi pou fonksyone ansanm avèk li. Donk sa se li menm la ke mwen ouvri. Donk m pa pral montre nou fonksyonalite yo, men nou pral nan pati nan sou lòt swit videyo pou nou wè fonksyonalite yo. Donk mèsi a ou menm ki t ap swiv nou. Bye bye. E n ap kwaze nan pwochèn videyo. Ok, mèsi.